Ènmi an jwenn brèch, li jwenn espas, li pase. Gen de bagay si ou ta priye nan fanmi an, gen de bagay ki te ka pa rive. 8 prensip pou m reyisi yon culte de famille. 8 prensip pou yon culte de famille rete. Paske anpil moun kòmanse culte yo aprè sa yo pa ka kenbe. M ap ba w sekrè k fè anpil pa ka kenbe. E mwen m ap ba w sekrè ki fè pa m nan toujou kenbe e l ap toujou kenbe. Prensip nimewo 1, Arrangez vos problèmes d'abord. Réglez vos problèmes d'abord. Se pa nan kilt familyal la pou n ap vin regle pwoblèm nou genyen. Depi se konsa kilt lan p ap reyisi, l ap fini an zen, l ap fini an fristrasyon. Si w gen pwoblèm ak madanm ou, ou gen pwoblèm ansanm avèk yon timoun, regle pwoblèm nan, regle pwoblèm nan. Dabò mwen regle pwoblèm nan. Cheri, avan de priye oubyen èske nou ka pale sou tèl bagay? Ok, m konsyan ke j'ai monté le ton oubyen m pa dwe pale jan pou m te pale. Cheri, m vrèman ekskize. M vrèman dezole, ekskize m pou sa k pase a. Avan. Men nou pa ka pral nan kilt fanmi a, chak moun nan bò y ap fè priye pa. Kòman n ap priye la? Kòman w imajine Bondye pa reponn priyè sa? Figi youn nan nò, figi lòt la nan sid, epi paske anndan yo gen de resantiman, gen bagay ki pa mache. Regle pwoblèm yo dabò. Dezyèm bagay, trouver un leader pour coordonner le programme du culte. Se sa m t ap di talè a. Trouver un leader. Lakay mwen nou gen 2 kilt pa jou. 2 kilt. Kilt du soir la se madanm mwen k mennen l. Kilt maten an se mwen k mennen l. Men nan tou lè 2 ka yo se responsabilite m. Lè m wè gon tèt fatig, lè m wè gon, non. Pou m ankouraje pou m di, e cheri, m pa konprann sa k ap fèt la, men si ari, fo priye. Ou fatige anpil, anpi ok, on ne va pas être long, men on va prier. Ou bezwen gen lòt moun bò kote w tou. Dèfwa se mwen k fatige tou. Cheri, èske on peut prier? Èske n ka priye pi rapid? Donk, ou pa sèlman responsabilize, ou pa met tout chay kilt lan sou kont ou, pataje l ansanm avèk madanm ou, pataje l avèk timoun yo. Ban m yon bon amèn si w ap tande m. Donk, kilt de fanmi yo dwe gen omwen 2 lidè ladan yo. Youn dwe veye sou lòt. Lè se mari a k sipè fatige pou fi a di, cheri, an nou priye, an nou fè kilt la. E lèske se madanm nan k fatige pou mari a ankouraje l. Alelouya. Dezyèm bagay, twazyèm bagay, twazyèm pwen ki pou fè kilt de fanmi an reyisi. Pa fè yo tankou kilt legliz yo. Si w nèg ou gen onksyon pou preche, se pa nan kilt familyal la. Paske m ba w garanti, majorite sa w di moun yo pa byen tande l vre. Èske legliz la tande sa m di a? Menm si yo pa dòmi, men yo pa fin tande l nèt. Yon kilt de fanmi pou l reyisi, l dwe yon bagay ki kout. Èske legliz la tande sa m di a? Li dwe kout, men li ka alonje wi selon dikte Sentespri. Men nòmalman se yon bagay ki dwe varye antre 15 a 20 a 25 minit. Pa pran twò long. Anpil fwa men kote moun yo echwe lè yo kòmanse fè kilt familyal yo. Yo reyini aswè a, yo priye de 8 è jiska minwi. Ou pa anvi priye demen, si Dye vle ou gentan fatige. Fè inèdtan, fè 10 minit, fè 15 minit, sa sèlman wi. Nou pa bezwen fè anpil. Èske gen moun ki tande sa m di a? Ban m yon bon amèn si w tande pwen an. Ne soyez pas trop long, mais soyez efficace. Nou reyini, m toujou di sa ansanm avèk madanm mwen, si n ka fè 5 minit, an nou fè 5 minit de priyè. Li pa 5 minit, ah wi, oh Seigneur Jésus, oh que ton onction descende, pase pran Izo, papa. Quel genre de prière? Quel genre de prière? Lè sa lespri w pa dispoze pou priye vre, n ap di lòt bagay. Katriyèm pwen, pou kilt de fanmi yo yo reyisi, fò konstan ladan yo. Pa kòmanse jodi a demen w pa fè l. Pa fè l pandan yon semèn aprè sa w abandone. Fò w bat pou konstan. E youn nan bagay k ap fè w konstan, se lè w jwe sou tan an. Èske legliz la tande sa m di a? Pa egzanp, m konn fè nuit m ap travay, m leve nan maten m pral travay, fò m kouri al travay pou m pa rive an reta. Sa w konnen m fè? N a tande sa m ap di a? Tan pou nou pa fè kilt la, nou fè yon kilt de 2 minit. Gen moun ki tande sa m di a?